Ki premye bagay mistikman ou kapab fè pou yon ti bebe ki fèk fèt pou anpeche l kont movèzespri, kont djòk, kont lougawou? Lè yon manman fèk akouche yon ti bebe, papa bebe a vrèman enkyè, manman bebe a tou vrèman enkyè pou lougawou, pou djòk, pou movèzespri, yo vrèman enkyè. Sitou si se premye pitit papa. Sitou tou si se premye pitit manman an, yo vrèman enkyè de sa. Pa bay tèt nou pwoblèm, mwen pote solisyon pou nou. Ann ale. Premye bagay pou fè lè w ap sot lopital la ak timoun nan, li t ap enpòtan pou pase timoun nan nan fenèt kay la. Pandan w ap sot lopital la, w ap fè yon moun kanpe pa andan, epi ou menm ou lonje l nan fenèt la bay moun ki andan an. Pa pase l nan pòt la. Trè enpòtan. Dezyèm bagay ou ta sipoze fè, pandan timoun nan soti lopital la, a rad li soti lopital la, ou ta sipoze pran rad sa a, ou boule l. E ou pran sann nan, ou met dlo pwòp ladan l epi w benyen timoun nan. Epi nan dlo ou pral benyen timoun nan, ou tape dwèt ou 7 fwa ladan l. Ou tape dwèt ou, epi ou mete nan bouch li. Ou tape dwèt ou, ou mete nan bouch li, w ap fè sa pandan 7 fwa. Men li pa bon, m pa konseye w fè l paske li ka bay timoun nan mikwòb. Paske ou konnen depi timoun nan fèk fèt, vant li sansib, gen de bagay ou pa sipoze fè. Epi genyen de a dlo ou pa ka benyen l tou. Sa a, pa fè sa. Tann timoun nan omwen gen yon 1 an, w ap fè l. Twazyèm bagay ou sipoze fè, sa a ou mèt fè l. W ap chache 7 oubyen 9 grenn madyòk. 9 grenn madyòk la, w ap chèche koulè nwa, koulè wouj, koulè blan. 3 blan, 3 nwa, 3 wouj. W ap tcheke yon fil wouj, yon fil nwa, yon fil blan. W ap mete kolye blan nan fil blan, w ap mete kolye wouj nan fil wouj, w ap mete kolye nwa nan fil nwa. W ap mare yo. Men bat pou lè w ap mare madyòk la, pou l gen 7 ne. Lè w mare nwa a blan, lè w mare blan a wouj, la a ap gen 3 ne. Sa ap fè 3 oubyen 2 ne. Epi w ap bat pou l gen 7 ne. Ki reprezante 7 jou de la semèn, kote timoun nan va jwenn pwoteksyon pandan 7 jou de la semèn. Lè w fin mare madyòk ou byen mare, ou fin mare la twal wouj la, fil wouj lan, fil blan an, fil nwa a, epi w ap soryante l 4 fasad. W ap bezwen yon balèn ble ou yon balèn blan pou adrese w abitasyon epi adrese w ak èzili yo. Nou konn èzili yo se pwoteksyon timoun piti, pwoteksyon fanm, pwoteksyon moun ki pa ka pale, moun ki pa gen plas yo nan sosyete a, moun ki pa gen moun ki pou pale pou yo. Èzili yo se pwoteksyon yo. Alò se èzili yo ki ap pwoteje timoun nan depi nan vant jis li akouche, jis li vin grandi. Fanm ansent yo tou, se èzili yo k ap pwoteje yo, swa balyann, makyann, dantò, freda, boran, tout èzili yo. Nou jwenn lwa gede yo tou, ki se lwa fètilite, nou jwenn bosou tou, lwa fètilite, nou jwenn yon pakèt lwa tou, nou kapab entèpele lwa sa yo pou pwoteksyon, lwa abitasyon nou pou pwoteksyon nan madyòk la. N ap soryante 4 fasad ak madyòk la, epi n ap soryante sou pawòl. Fòk madyòk la genyen 7 ne ki reprezante 7 jou de la semèn, oubyen 7 grenn oubyen 9 grenn madyòk. N ap soryante l 4 fasad sou pawòl nou, sou non èzili yo, sou non lwa ki regle koze fètilite yo, sou non lwa pwoteksyon fi yo, pwoteksyon timoun piti yo, sou non lwa abitasyon nou, lwa mèt tèt nou, anj gadyen nou, èzili k ap mache avèk nou, bò manman, bò papa, manman manman, papa manman, manman papa, papa papa. Epi lè w fini, w ap mare l nan men timoun nan. W ap mare l nan men timoun nan. Epi timoun sa a, lè w vle, al mete l dòmi nan kafou vin lakay ou. Si w vle, pa gen anyen ki ka fè l. Dyab pa ka fè l anyen, lougawou pa ka fè l anyen, moun mèt di sa yo vle, li p ap pran dyòk. Moun mèt di sa yo vle. Timoun sa pa ka dyoke. Lougawou pa ka fè timoun sa anyen. Kot timoun sa ye a bagay sa nan men l lan, tout movèzespri ap ekate l. Ap ret lwen l. Ayibobo.